Pati kite peyi a pa t janm nan plan m. Li pa t janm youn nan opsyon m yo, Guerrier. Men kounye a la m ap di w, kòm jenn gason, e petèt se mwen ki gen mikwo a k ap pale la, gen yon pakèt lòt jèn k ap tande la, pou konbyen tan ankò nou ka reziste? Pase peyi sa, si w pa sanwont, ou pa ka viv ladan l. Peyi sa, si w pa nan move zafè, ou pa ka viv ladan l. Peyi sa, si w pa souflantchou, si w pa sousou, ou pa ka viv ladan l. Peyi sa, si w pa visye, ou pa ka viv ladan l. Peyi sa, si w respekte tèt ou, ou pa ka viv ladan l. Amwenske w fè chwa soufri, oubyen w fè chwa pou tout lòt bagay yo rive w. Donk, pou konbyen de tan ankò m ap ka reziste pou m di m ap ret batay la? Se petèt la grande question. Avan yè, m ap pale a yon trè trè pwòch mwen ki di m l ale nan pwogram Biden nan kontre li menm. Men l ap fè yon eksperyans tan Guerrier, e kounye a l kòmanse rayi nèg k ap fè politik anndan peyi a. E kounye a l kòmanse rayi elit yo ki antann yo ki fè de Ayiti yon espas envivab pou pitit l ap kouri kite l par tous les moyens Guerrier. Li di kote l ye a se yon bèl peyi vre, gen anpil opòtinite Guerrier. Men l di Guerrier, anvan l ta fè yon bagay avèk kòb sa, l ap gentan depanse enèji avèk san l, ka menm pa jwe l. L ap eksplike m li fè plis de 10 zè de tan kanpe sou de pye l. Kanpe sou de pye l. Ap travay di. Nan peyi l, bagay yo pa t woz Guerrier, men l t ap defann li tan byen ke mal. Se enstabilite, se ensekirite, se move lavi, kondisyon k pa reyini pou l planifye lavi l la, pwojè l pa ka mete sou plas, chak fwa l fè yon bagay, bagay la echwe. Se sa k fè l kite peyi a e l al viv nan kondisyon sa. Et Dieu seul sait konbyen moun ki nan dyaspora ki kòmanse gen haine sa contre nos élites, nos élites politiques, élites économiques, etc. Contre ces politiciens guerrier. Ki fè Ayiti tounen sa l ye a la, on lanfè sur toute la ligne. Ou sonje m toujou di w sa Guerrier, pati kite peyi a pa t janm nan plan m. Li pa t janm youn nan opsyon m yo Guerrier. Men kounye a la m ap di w, kòm jenn gason, e petèt se mwen ki gen mikwo a k ap pale la, gen yon pakèt lòt jèn k ap tande la, pou konbyen tan ankò nou ka reziste? Pase peyi sa, si w pa sanwont, ou pa ka viv ladan l. Peyi sa, si w pa nan move zafè, ou pa ka viv ladan l. Peyi sa, si w pa souflantchou, si w pa sousou, ou pa ka viv ladan l. Peyi sa, si w pa visye, ou pa ka viv ladan l. Peyi sa, si w respekte tèt ou, ou pa ka viv ladan l. Amwenske w fè chwa soufri, oubyen w fè chwa pou tout lòt bagay yo rive w. Donk pou konbyen de tan ankò m ap ka reziste pou m di m ap ret batay la? Se petèt la grande question.